Samuel, mwen kontan sa fè m byen. Frè Samuel se pitit gason mwen. Nou fè plis ke 5 an ansanm, nou te nan yon gwoup ansanm, m te prezidan gwoup la, frè Samuel te batè gwoup la. Men tout rechèch mwen fè, tout mache m mache, tout rankontre m rankontre avè l, mwen pa t janm jwenn li avèk yon jèn fi. Frè Samuel pa t yon vakabon. Frè Samuel se yon nèg te byen. E se nèg ki gen Bondye nan li menm tou. Frè Samuel, m al lakay li chak jou. Paske m te konsidere l anpil, m te renmen l anpil paske m te respekte l. Lè m al lakay li, m kontre li, se li menm sèl mwen jwenn lakay li. Li te nan chanm li pou kont li, apre manman l fin mouri, li lakay li pou kont li a yon ti frè. M pa t janm jwenn frè Samuel avèk yon jèn fi, kòm tout lòt jèn gason konn fè. Sè Jidit, ou gen yon bon mari. Si frè Samuel vin vakabon, se ou ki fè l vakabon. Ah, m eskize. Paske, apre maryaj, n ap dòmi a kolan ankò. N ap dòmi avèk pantalon ankò. Lè w ap fri boul la, e pou toujou gen yon ti bagay anba zong ou w ap pran nan bouch frè Samuel. Mwen gen 25 an marye ak madanm mwen. Jou m ta di madanm mwen m grangou, s on kout kouto m ba li. Paske l toujou la pou l ban m yon ti bagay detanzantan. Se sa lafanm. Sè Jidit, ou gon bon mari. Mwen menm ki kapab di w sa, ou gon bon mari. Konsidere l kòm gon bon mari, ou pa gon vakabon. Se sa, m vle chante pou frè Samuel avèk sè Jidit.